Ou pa konpare avèk grèk non. Nou konnen dosye fanm se yon dosye ki sansib anpil anpil. Medam, kòm nou di nou pa kontre, m gen yon bagay pou m di nou wi. Di nou non. M gen mennaj wi. Oh, ou gen mennaj? M byen kontan pou ou, madanm. Mèsi. Kòman mennaj la rele? Epi. Sa vle di ou gen mennaj? Epi mwen menm m ret la nan selibatè a. An verite, sou syèl an m ap pase tout sa fè. Bon, sa w ap di konsa, Andjou? Bon, e ou pa ka pa gen mennaj, non? Sa m ap di konsa? Sou nou la pou l te vin gen mennaj la pandan nou selibatè a menm? Mwen m pa konpare avèk grèk non. Mwen menm se sèl kote m pa djòs. Kote w wè yon moun trèt vye bagay, trèt moun ap fè bagay sa yo m pa djòs sa yo paske mwen menm. Ou konn poukisa m vini avèk sijè sa a, mesye? Nou konnen dosye fanm se yon dosye ki sansib anpil anpil. Nou konn nou renmen ansanm avèk fanm nan. Men! Medam, kòm nou di nou pa kontre, m gen yon bagay pou m di nou wi. Di nou non. M gen mennaj wi. Oh, ou gen mennaj? M byen kontan pou ou, madanm. Mèsi. Kòman mennaj la rele? Epi. Konbyen tan w gen avè l? M gen 3 mwa avè l. 3 mwa? Ebyen kounye a w ap di m sa? Non, m te oblije di nou sa. Poukisa? M t ap swiv toujou. Ou pa ta vle pou manman fanm nan konnen. Yo, m gentan pase devan lè wi frè m, m gentan renmen wi. Alò menm, jere tèt ou menm, jere moun nan paske ou konnen vi moun, vi pa moun nan fò w jere l tou. Pa sèl kò w. Dakò. Monchè konsèy sa w di a, m apresye konsèy sa w di a. Men mesye, m pa vle youn nan nou la mesye pou n al trèt mwen. Paske dosye sa mesye, antre nou 3 mesye, sa dwe rete sekrè, lari pa bezwen konnen. Men fò w konnen tou, bagay ki fèt nan kache yon lè l ap devwale kanmenm tou. Wi, devwale. M konnen, ban m di w, ban m di w, ban m di w, m konnen l ap devwale. Men pandan w di sa tou, veye w, veye w avèk koze sa papa, veye w, veye w. An bon ok. Ou pa menm konnen, èske w konnen l byen, li pa gen madanm, pitit? Ou konn kijan de moun ye li pa vagabon. Non li pa banm karaktè sa non. Ah Eeh ou wè moun sa yo piti. Se wè ou ka moun nan wè lap mache ti kòl nan kou bay sa yo ti soulye ti chemiz byen klasik epoutan vagabon pase pa genyen non. Oh Andjou ki mòd de konsèy wap ba li la? Oh bon map bal konsèy pou pa tonbe nan twou pa bestim li ye. Wi mesye nou pa bezwen fè diskisyon pou sa dayè nou se 2 maestro bay sa yo se sa nou bezwen fè se depi konnya pou nou di sa paske nou konnen manman fanm nan jalou anpil anpil. Yo di m pa jalou mesye eske nou konnen eske manman fanm nan konnen li ka ret a fanm nan. Ebyen ok mesye zanmi m nou ye dakò dakò. Map swiv li pou mwen men li pa banm karaktè sa. Antouka Neyou m byen kontan. Nan moman ou pat potko gen mennaj la m te vrèman tris paske jan ou te ye a m pat renmen l ditou. Ok mèsi. Ebyen dakò madanm e pase nou tap pase nou te wè fò nou te pale avan ebyen ann ale nou Ok Neyou. Ann ale madanm nap wè ankò. Sa vle di Neyou gen mennaj epi mwen menm m ret la nan selibatè a. An verite sou syèl an m ap pase tout sa fè. Bon sa w ap di konsa Andjou? Bon Neyou pa ka pa gen mennaj non. Sa m ap di konsa? Sou nou la pou l te vin gen mennaj la pandan nou selibatè a menm? Oh Epi fò l gen mennaj li pa ka rete konsa. Fò l gen mennaj li pa ka rete konsa? Wi. Oh oh Fò l gentan konn oh M gen yon plan. Ki plan w genyen la menm? Ou konn Bòs Jerry? Wi. M pral rele Bòs Jerry la baz e sou fyèl an m Neyou ap pase pou pran nèg sa. Sa vle. Menm si m pa bezwen nèg la Neyou pa ka ansanm avè l. Cheri, ou konnen ke m renmen w anpil. M konn sa bebe. Bebe, mwen ta renmen relasyon mwen menm ansanm avèk ou a bebe, pou de jou an jou pou relasyon ap grandi e kote nou pase pou tout moun ap felisite nou cheri. Pou mwen tou, m ta swete sa tou. Paske ou konnen poukisa m ta renmen relasyon an konsa cheri. Sa vle di ou pral kouche avè l nan otèl? Kòman m pral kouche avè l la? Se pa bagay timoun ki pral regle la non. Epi kisa ou pral fè avè l nan otèl la? M pral regle koze m pitit. Oh oh. Twa ou leve bòs m ye. Epi ok. M bezwen yon bòs kanpe avè m. Epi ok. M dakò. Mwen m pa ansanm avè w non. Ou pa avè m. se swa nou zanmi oubyen nou pa zanmi, si w pa ka kanpe avè m. Swè sa, genlè mwen menm avè w p ap ka zanmi paske m p ap ka pou menm. Nou p ap ka zanmi? Non. Anben oke. Si nou p ap ka zanmi, oke. Byen dakò. M deja konnen kòman manman w ye. Manman w jalou anpil anpil. Mwen pa ta vle demen pou se ou menm pou ki ta fè manman w wont epi lè mwen kontre manman w nan lari pou manman w panse se yon vagabon m ye, se drive m te vin drive pitit li. Sa p ap rive cheri? Dakò, m fè w konfyans wi bebe. Anben dakò cheri. Bebe ok Andjou. Oh, Andjou, pa se nan otèl ou envite m? Oh, kote w te vle m envite w? Depi w wè sa, m gen plan pou ou. Ou gen plan pou mwen? Wi. Dakò, ok, konnen w nan fè yon bòs wi. Oh, wi. Se bòs m rele w la, m bezwen afè m mache bòs m rele w. Sa w gen pou mwen? Ebyen, ann al chita, nou pa ka pale kanpe. Ok. Chita. Bon, Jerry, sa k fè m rele w la? On relasyon m vle w kraze pou mwen. Oh, kraze relasyon se yon gwo travay wi. Wi. Kòman m ka jere sa pou ou menm? W ap jis kraze relasyon an. Ou di m ap jis, men w pa ban m done kòman m pase, nan ki fason menm. Wi, m gon demwazèl, m te byen ansanm avè l anpil. Men byen kèk tan m wè m pa konprann li, l ap pase, pafwa l pa salye m. Nou te konn pale nan telefòn men bagay sa prèske pa genyen, se mwen ki toujou la m ap sone l pafwa. Depi l fin gen mennaj sa m pa janm wè l bagay sa yo. Kounya la m vle w kraze relasyon an. M ap al rele l nan telefòn, m ap di l pou l vin la. Epi pandan l ap vini, ou menm w ap sòti pou al pale ansanm avè l deyò, epi tout bagay pral regle, m ap rele mennaj li an tou pou l vin la, l ap jwenn w ap pale avè l. Men se ansanm avè m ou ye. Ebyen, si w pa montre, kite m antre, ou konnen se bagay n ap deja demen si Dye vle gradyasyon an. Ebyen dakò. Alo Aby, bonswa kòman w ye? Oh anfòm! Epi pandan m wè mennaj ou an kanpe bò bèk li avèk yon nèg la Hee tèt chaje, prese prese pitit prese vin kenbe bouzen an Oh oh m byen dakò. Jan m wè Aby sezi la hee relasyon sa tou kraze mwen menm konn pèdi batay hee. Sa k koz ou kanpe pou sèl ou la? Se yon ti zanmi m li ka fè yon gradyasyon la map mennen l. Yon zanmi? Wi. Waw, pandan map soti la ou byen enpresyone m wi men. Ba mwen ti sa pou ou non. Anpalan de sa, eskize m wi yon ti bagay map retire pou ou. Haa men bagay yo. Men bagay yo. Non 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 kanpe kanpe.